Bonswa. Sof lanmou k ap rete, se istwa yon jèn demwazèl ki renmen ak yon jenòm. Avan, youn te fèt youn pou lòt, tèlman te gen lanmou antre yo. Men sanzatann, jenòm nan vin ap bay demwazèl la dan di, vin ap fè l kriye. Dlo nan je demwazèl la pa janm ka seche. Jèn demwazèl la vin kwaze yon jenòm sou wout li. Jenòm nan vin devni zanmi l. Lè mennaj li al an kont avè l, se jenòm nan ki toujou la pou li, ki pou met souri sou lèv li, pote konsèy pou li. Ebyen, akoz de tout sa yo, jèn demwazèl la arive gen santiman pou jenòm nan. Jèn demwazèl la vin renmen jenòm nan. Sa k pi biza nan istwa a, jenòm nan se yon zonbi. Ou ta renmen wè kòman feyton sa ap fini? Ebyen zanmi m, m konseye w gade feyton an jiska lafen. Kòmante, abòne, pataje epi like. Sof lanmou k ap rete. Bon twòp pale anpil, twòp pale anpil rasta banm zòn nan, banm zòn nan, banm zòn nan rasta. Tansyon m gentan moute. Vwazen, desann tansyon vwazen. Tansyon m mèt moute, tansyon m mèt moute, se pitit mwen m ap defann. Ou menm ou twò rekere. Depi m ap pale de pitit sa ou gentan vin sou do pye m, desann tansyon m, desann tansyon m. Pitit sa se pa avè w m te fè l. Manman l mouri, se pitit pa m sèlman l ye. Ou twò eklere, detache w. Oh! Pwoblèm, pwoblèm. Ki pwoblèm? Se yon pwoblèm sa ye ou menm. Apa nou, w ap byen fè l. Ah, pa sa pwoblèm papa. Pa pwoblèm. Se pwoblèm. Wi. Pa ou menm non. Se gwo nèg k ap fèt. Sa ki ou menm pwoblèm? Ki pwoblèm? Dat m pa wè w pwoblèm. Se ou menm. Tèt pwoblèm, kote ou di m ap byen pase a la papa? Ebyen ou pa ou k ap byen fè l la ou menm. Ki bò sa? Ou konn ti zanmi m nan? An palan de kiyès? Nachou. Oh, ok, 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 mwen kiyès? M pa konnen èske se plan a mennaj mwen an. M kwè avan yè li wè m. Sa w panse l t ap di m ou menm? Men, ou pral di m, m poko konnen non. Ou konnen. Kisa l ye la menm? Li renmen m. Oh, pwoblèm! Pwoblèm! Moun nan renmen w, ok, ou gen pye a? Ann pale. Pwoblèm, ou konnen m gen mennaj. Oh, menm si sa pwoblèm, ok. Èske paran l lòt bò oubyen moun lakay li lòt bò? Depi maten, depi maten m ap li nan liv la, m pa ka konprann yon mo. Lekòl lontan yo ak lekòl kounye a yo pa menm, ekriti yo chanje. Lè m te lekòl, m te gen bon lekti. Kounye a, tout bagay yo chanje nèt. Ekriti yo chanje. M ap li, m pa ka konprann. M pa ka konprann anyen. Kite bagay sa. Kite l la. Kote Anna! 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 Papa men mwen la wi! Mwen la, dat m ap rele w ou fèmen bouch ou. Vin jwenn mwen Anna! Papa m ap vini, m t ap fè yon bagay anndan. Tifi sa pa janm p ap fè yon bagay. Men mwen, papa. Pran chèz anndan, m bezwen w, m bezwen fè yon ti pale avè w Anna. Mwen vye moun bò isi. Ebyen pwoblèm, paran lòt bò? Ah, m pa konn anyen de sa w di m nan la pwoblèm. Fè pwoblèm, m pa konnen èske se plan afè mennaj mwen an. M kwè tou yè m ap pale avè l, mennaj mwen an vini bo m sou tèt bouch. Ebyen ou k ap fè koze la e pwoblèm. Mesye, epi mwen, wè m sèl, depi 3 mwa m selibatè. Ou pa ban m youn ou menm? Kòman w sèl la pwoblèm? Talè, kòman w sèl la? M pa gen moun avè m. Wi, w ap di m sa, ou pa ka di w sèl pwoblèm. Kòman w sèl la? Wi, sèl. Mwen pa zik non pwoblèm. Talè, talè pwoblèm. Pa janm di moun sa, ou pa ka sèl pwoblèm. Sa k pase? Ou pa konnen m fè likid pou vann, ou sèl. Epi ou pa, epi ou dat sa w kite sèl m ap achte. Pwoblèm e pa de sa mwen. Pou m byen di w menn, m seliba monchè. Ah, ou seliba? Pa di m sa pwoblèm. Nan! Konnen ou se yon ti pitit mwen renmen anpil. Ou se sèl grenn pitit fi m. Ana, manman w mouri, li kite w nan men m. Se mwen k manman w, se mwen k papa w. Se mwen k ap ba w ledikasyon, se mwen k ap ba w manje pou vale chak jou. Sa gen kèk jou, m remake w chanje. M remake w chanje paske ou renmen. M te di w, se a 30 an pou nou renmen Ana, 30 an! Oh papa, kòman 30 an? Wi. Poukisa 30 an papa? Se a 30 an m te pran manman w. Papa e nan tan pa w la li te 30 an, kounye a tan modènize papa, tout timoun renmen. Paske tan an modènize a ki fè w renmen avèk gang. Ebyen sa fè m di w ka byen fè l la la, si te bon moun la, li ta byen bon pou mwen wi. Pran tèt ou tande pwoblèm. Ou renmen yo. Ebyen ou renmen yo? Pwoblèm pran tèt ou. Ou renmen yo? Pwoblèm pran tèt ou. Paske pwoblèm, sa k fè m oblije di w pran tèt ou pwoblèm. Fanm nan di l renmen. Ok. Èske nan mari, sa k pou dous se pa pyeje l ap pyeje m. Men ni wi. Men ni wi, l ap pyeje w epi w pa tou pase m li. Pwoblèm fanm sa fon jan papa. Lè l parèt li fon ti bo. Pwoblèm, tonnè boule m pwoblèm. Pwoblèm, non kite bagay sa monchè, pa pale m de sa, ou ka fè m kriye la, paske m poko fè bagay sa ou menm pwoblèm. Pwoblèm, pwoblèm, pwoblèm. Mwen tèlman renmen fanm nan pwoblèm, pa kwè m ap janm al nan bay relasyon avè l non. Pa kwè m ap janm, janm, janm al fè sèks avè l non, paske m renmen l twòp, m p ap vle pèdi l. Pwoblèm, ou konnen, depi ou poko antre nan relasyon avè fanm lan frè, lè l vin kite w, l ap pran w pou mawozo. Ok tande pwoblèm. Li pa kite m pwoblèm monchè, pa fè sa. Li pa kite. Ou kòmanse ap mal pale pwoblèm. Kòm nou pa wè lontan pwoblèm, m kontan wè w. Non pwoblèm. Kòmsi sa, ou fache men. Kèt. Sa w vle m di w? Ah pwoblèm, m pa kwè nou ka fache pou bagay sa monchè pwoblèm. Dat nou pa wè vre. Se pwoblèm. Pwoblèm. Pwoblèm, m renmen wè w anpil wi pwoblèm. Pa renmen wè m pwoblèm, pa renmen non renmen wè m pwoblèm. Sa k pase? Bon nou pa wè souvan pou renmen wè m. Ebyen, e chache m ap chache wè w wi. Sa k pou di w e pa ou m t ap chache wè? Ey, sa te nan plan m vre. Se pwoblèm. Pwoblèm, kòm ou te di ou te anvi wè m. M pral wè si w te anvi wè m vre. Ti jèt nou te konn fè lontan. Mesye pwoblèm. Pwoblèm. Ebyen mwen menm si m ap fè m pa pote non mwen. Alèz. M ap ale. Pa pè. Paske m renmen granmoun. Paske w renmen l, wè, w ap trete m de granmoun. W ap trete m de granmoun, ou pa gen respè pou mwen menm, Ana. Kòman m pa gen respè pou ou a, papa? Sinan m gen, sinan, m gen sinan. M poko ka granmoun. M poko ka granmoun, epi granmoun paske m renmen l, paske m renmen granmoun. M renmen l. Dayè se premye mennaj mwen ye, m renmen l, e li m renmen papa. Tout lajan m yo, gad kote y ap pase. Men, gade bagay w ap mete sou mwen la. Gade bagay w ap mete sou mwen. Papa, e pa ou k ban m kòb pou m achte yo? M ba w kòb, men e pa sa m di w pou w achte. Se yo menm. Papa, li pa gen anyen, li pa gen anyen, papa. Se yo menm menm ki fè zwit la pran nan ou. Wi, papa. Lòt semèn nan, m ap chire yo tout nèt. Poukisa w lòt chire w ap mete m toutouni, papa? M pa konnen, m ap chache lòt bò, gwo bagay. Granmoun di w ap fè tansyon moute w. Papa, w ap pede pale fò, w ap fè tansyon moute w wi. Se ou menm k ap fè tansyon moute m, Ana. Ki tansyon m ap fè moute w la, papa? Ou menm k ap fè tansyon moute m. Men mon ti renmen moun pa ka fè kou. M di 30 an, 30 an, tann lè. Papa, nan tan pa w la 30 an, tan modènize. Wi ma grand, nan modènizasyon pa w la. M pa renmen avèk pyès ti gason pa pyès gang papa. Vòlè li ye, vòlè. Li vòlè epi m renmen avè l. Se vòlè w renmen Ana. Ou ap pale anpil, pase anndan. Oh papa. Anndan! Ou vle bat mwen anndan kay la? M ap kase tout tèt ou nèt! Tansyon moute m! Bonswa. Bonswa madam. Se la ou jwenn avè Ana ti fè tete a? Wi, m fè sa wi. Sa k pase? Se te ou menm mwen menm m te ta delache pye m wi paske papa timoun nan pa vle yo pa sipoze ap bay kòb. Ban m di w, pa di m fò malonèt non. Sèl sa m ka di w, se antre nan sa k regade w. Wè lè yon moun renmen yon moun, se pa ti jwèt. Wè mwen menm, wè santiman m gen pou Ana, se yon bagay ki vrèman fò. Epi si w bwe dan w nan bagay sa ankò, w ap jwenn avè m. Ah, y ap pale w pou byen w. Se konsa w reyaji? M pa t konnen. Sa vle di pou byen m w ap pale la? Pou byen m w ap pale la, e? Ala e madan marye m wi, ala pye. Ou ni papa l wè k ap jwe kò l ap fè grimas, ap rele m vòlè nan katye l la, m pa di l anyen an. Ala e madan marye m wi, èvè jan, e? Epi deplase w kote m lan, silvouplè. Enben oke, mèsi. E, an m ba fout yon kout pye la. Sa k fè w toujou bèl konsa? Bon baby, kòman m te ka di sa? M pa konnen, se jis konsa. Paske se yon sèl Dye a ki fè nou. Ou pa kwè sa? Li pi byen fè w ke tout lòt yo. Ou konn yon bagay? Ou wè si solèy la ta etèn? Pou mwen menm, lemond pap bezwen panike. Paske bote w ap sifi pou klere tout latè. Bonswa.